talan konfime, ou kwè nan talan w, moun konnen w deja oubyen moun poko konnen w ditou, ebyen Marc Haiti Inter se espas pa w la menm. Rele nou kounye a nan nimewo sa yo, 849 378 32 24, 849 203 75 38. Marc Haiti Inter, la voix des talents confirmés. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a kilè wap gade video sa, non pam se Mackenson François, si w apèn tonbe sou nou nap di w ou sou Marc Haiti Inter. Jan nou konn fèl kòm alòdinè, nou konn prezante w yon nouvo talan oubyen yon nouvo pwojè, yon direktè, yon dansè, tout sa ki konsène ayisyen. Men jodi a mwen vin prezante nou yon bagay diferan. M te sipoze fè yon video depi yè e konsènan frè Gab, m te vle bay misye yon konsèy. M t ap tande misye ki t ap fè yon ti bat bouch avèk yon sèten de David B nan yon live epi misye te mansyone non Fantom epi l te di ke li gen yon pwojè ke l pral sòti e premye moun k ap pran kou, k ap pran frap nan pwojè a se Fantom. Epi m di waw, sa k ap pran la, sa k ap pase misye la? Epi dikou m di kèt fò m ba misye yon konsèy. Epi, men lè m vin ap tande reyaksyon Fantom aprè deklarasyon misye a, m di tèt mwen, waw, poukisa m pa tann misye sòti pwojè a e ke mwen tande pwojè a epi aprè sa m a bay misye konsèy la. Epi jodi a, pandan m sot travay, epi m monte sou entènèt la, epi m wè ke misye te gentan sòti pwojè a, epi m ap tande l. Epi m di tèt mwen, waw! M di, m kontan paske m te di ban m tann ke misye sòti pwojè a byen avan ke m ba l konsèy la. Monchè, e premye bagay m ap di, m ap di misye felisitasyon pou mizik la men. Felisitasyon pou travay sa ke w ap fè a. Felisitasyon e kenbe la brother. Kenbe la. Felisitasyon, se yon bèl pwojè, yon trè trè bèl pwojè. M panse ke, waw, ou merite felisitasyon brother. Ou pa sèlman merite felisitasyon, ou merite ankourajman, ou merite pou moun sipòte w. Paske m konnen vi kretyèn nan se pa yon vi ki osi fasil ke l ye. Viv pou Jezi, wi se byen, m konnen w bezwen fonksyone, m konnen ke nan mond evanjelik sa moun yo pa sipòte moun, ok, ti grenn ki sipòte moun nan li trè minim, men m kwè Bondye ap fè tout sa ki posib pou l touche dè kè, jis pou sipòte w, yon fason ou menm. Ou menm pou kenn vye espri pa pran w fò w fè bak. Paske si w fè bak ou retounen bwòdè se ap yon wont, se pa pou wont sèlman pou Bondye men l ap yon wont pou yon pakèt lòt kretyen ki te gentan kwè, ki te gentan kontan ke frè Gab li bay lavi l avèk Kris e nou konnen se pa yon, se pa yon lit ki osi fasil li ye bwòdè. Men m ap di w ke next time man, E lè wap sible yon moun tankou Fantom nan mizik ou, make sure like ou fè anpil pridans. Fè anpil pridans nan ki sans? Jis lage mizik la men, ou pa bezwen bay moun okenn atant men. Jis lage mizik ou. Ok? Ou lage mizik lan epi ou konnen ou frape tèl moun, ou frape tèl moun men. Sa wap fè a, pa gen moun ki tap konnen ke mizik la se konsa l tap ye. Jezi ba nou lavi l menm sou Petyonvil l ap efikas m mete ti kas mwen pou m fon dedikas m konnen k ap kite tras lavi isit difisil ti fizik pot gwo fizi m voye mesaj pou BBC men moun nan las Americas Fantom de sitiyasyon m wè videyo kèk ou pa t gon liv vyann sou po w men w te gon bibliyotèk. Asireman, si yon moun ta di l te konnen mizik la e konsa l t ap ye, konnen moun sa nan manti. Mwen pèsonèlman, m panse ke lè w ap pale, paske gon kote frè Gab di, e li p ap, si yon kretyen vle al tande mizik sa, se li k vle, m di waw, men sa k ap pase frè Gab. Men lè m vin ap tande mizik la, m wè mizik la ka pase nenpòt kote menn, se levanjil w ap preche menn. Te gon bibliyotèk rap. M ap swiv ou depi 2006, se pa de biznis m vin pale w men de jistis ki pi plis lè w resevwa Jezi Kris. Ou preche levanjil jan w sipoze preche l menn. Paske chak moun preche nan sans pa yo, pawòl Bondye a sipoze preche nan tout fason. Ou menm, ou itilize moun ou ye a, ou itilize talan ke ou genyen an pou preche moun ki deyò yo. Ok? Ilèvrè ke moun ou sible a, se yon moun ki manke edikasyon, m byen di wi, manke edikasyon. Ou ka toujou al lekòl, men sepandan ou pa byen edike oubyen ou pa edike. Mantalman se yon moun ki malad. Paske, so lè m ap gade misye antanke mesye sa ki rele Fantom, antanke yon moun ki fè yon pakèt bagay, misye se yon gran rapè, men misye fè yon pakèt bèl bagay. Ok? Misye fè yon pakèt bèl bagay nan rap kreyòl. Men, m pa ka konprann kòman pou yon moun ou se yon atis, yon atis ou ta sipoze yon limyè, men yon atis, ou pa ta bezwen yon kretyen non, men, pou yon egzanp. Ou pa ta bezwen yon kretyen pou yon egzanp si w se yon atis, paske ou gen zye fikse sou ou, e anplis, ou se yon papa pitit, ou se yon père de famille, man. Kounye a, m ap di Fantom, kòman w santi w? Ya, m pa bezwen di misye kòman l santi l, paske m panse si se yon moun ki t ap, e pa yon moun kòmkwa moun ka fè l wè rezon, paske si misye moun te ka fè l wè rezon, m pa kwè li t ap gentan rive nan laj sa epi pou l kontinye jan li ye a, man. Kòman pou w ap evolye nan yon mond mizikal, w ap evolye nan yon etchemay kote ke yon moun, menm ke yon moun ta di l ap bif ou, moun nan pa fè l vyolamman, man. Moun nan just di l lib. Ok, moun, premye moun l ap frape nan yon mizik se ou. Yo, ou ta pran tan, ou ta pran le soin pou di, ok, let me wait a while, like sa misye pral di nan mizik la. Epi apre sa, ou menm ou te ka reyaji. Nèg la poko menm sòti mizik lan. Ou gentan ap, yo, ou tèlman gentan di yon pakèt bagay, nèg la gon fanmi, w ap antre nan, yo, that's, mesye, m panse fò nou repanse bagay yo, man. Fò nou repanse bagay yo, e m panse gen nèg k ap toujou fè pwen sou nou, ok? Nou mèt vole, nou mèt ponpe, gen nèg k ap toujou fè pwen sou nou, paske le silence est d'or, mec. Le silence est d'or. Dèfwa, moun wè k p ap pale anpil la, men lè l fè yon bagay, w ap wè, yo, li fè yon bagay epi tout moun apresye l, epi lè sa nou pral toujou di moun ti sousou, nou pral toujou di lòt moun yo ti sousou, yo pa konn sa k bon. Men non, kòman w pral vle m pral kouri dèyè medyokrite, men even though w te fè yon pakèt bagay ki bon, men lè kounye a w pase tout vi w sou entènèt, w ap sal moun, w ap pale lèd, ou gen timoun, yo, m toujou wè w nan studio avèk ti pitit ou, men ki edikasyon, men? Hein? Ki edikasyon kounya la timoun sa pral pran? Èske l ka di, yo, mwen menm, papa m se te yon moun ki te trè edike, ke mwen m pran kot papa m? Non, si l ta di sa, yo, se vantard. Brother, m panse ou sipoze repanse bagay yo. Kòm videyo sa, li te pou frè Gab, men piske, bon, sa tou vini, m fè yon ti pale de ou, se pa yon bagay ke m ta fè. Ok, men m panse antanke imen, antanke yon moun, antanke yon pèsòn, ou ta sipoze gon moun, m panse ou gon manman apre tou, ou gon fanmi. Kòm si ou poko janm gon moun ki di w, yo Fantom, man. Repanse bagay yo. Ok, repanse bagay yo, m panse sa w ap fè a la, l p ap mennen w nulle part. Ok, sa pou w te fè, ou gentan fè yo deja, men ou fè anpil bagay nan rap kreyòl, tout moun apresye sa, tout moun respekte sa, tout moun respekte valè w antanke. 22 desanm 2020, dat nesans etènite m, dat lanmò e penn lavi m pou dat tenèb te fè m pliye chak m panse ak gras sa, m panse ak ou, m panse ak depresyon k nan vi w, souri w ki sanse masou penn yo la, m santi l paske m te la otrefwa zetwal yo konn etenn vre men se lè w pa bò kote wa Yawe w ap fè gwo siksè, w ap fè gwo ekla pa vre men konbyen fwa dlo je w inonde zorye sa w kache l sansasyon viktim Donk sa rann vi w tris. San pran tan m vin di w avan tantasyon swisid. Relasyon w san alèz, reyaksyon yo balèz. Fini sou chimen syèl si malgre tout evazyon san adrès. Ah, pa gen abis ki twò fon pou men Kris. Pa gen atis ki twò gran, ki twò dan pou jwenn li. Ann fon analiz, please di m èske nanm ou gen pri? Èske remò yo bat ba? Èske nan ou gen pis? Ou se tablo Bondye ke men l te desine. Dyab mèt sote ponpe w son homme de grande destinée. Yeshua se vi e verite, le fils et l'héritier, l ap frape pòt kè w, dispoze w epi se deside w.